Byenvini nan 40 jou konsekrasyon avèk Pastè Max Désir, kote nou pral li Labib pandan 40 jou, de lendi jiska samdi, kòmanse 15 fevriye rive dimanch Pak 31 mas. Si w chwazi pou ale nan vwayaj sa a ansanm avèk nou, w ap gen pou chwazi pou evite omwen yon bagay ki satisfè kò w, pou konsantre sou nouri lespri w. Ann li Bib la. Jou 5, Matye 5, vèsè 17 a 20. Pa mete nan tèt nou mwen vin aboli lalwa Moyiz la ak sa pwofèt yo te montre nou. Mwen pa vin pou aboli yo, mwen vin montre sa yo vle di toutbon. Sa m ap di nou la a, se vre wi, tout tan syèl la ak tè a va la, pa yon ti detay, ni yon ti sèl ti bout lèt nan lalwa a p ap disparèt jouk tout bagay ki pou rive yo rive. Se sa ki fè, moun ki va dezobeyi youn nan pi piti nan kòmandman sa yo, epi ki va moutre lòt moun pou yo fè menm jan an tou, moun sa yo va pase pou pi piti nan peyi Wa ki nan syèl la. Konsa tou, moun ki obeyi kòmandman sa yo, k ap montre lòt moun jan pou yo fè l tou, moun sa yo va pase pou pi gran nan peyi Wa ki nan syèl la. Paske m ap di nou sa, si nou pa obeyi lalwa Bondye a pi byen pase Farizyen yo ak direktè lalwa yo, si nou pa viv pi byen pase yo, nou p ap kapab antre nan peyi Wa ki nan syèl la. 1, Bondye vle pran swen w e li vle patisipe nan lavi w chak jou. 2, Lè ou dekouvri objektif Bondye pou lavi w, sa pral ba w klarite ak libète pou rès lavi w. Pa goumen ak apèl li. Lè Bondye mande w renonse yon bagay ou vle, konnen ke li gen plan pou l ba ou yon bagay ou bezwen. 3, Si w santi w pa kapab anbrase ak obeyi vwa Bondye, ou pa tousèl. Vrè libète vini lè w sispann batay pou bagay ou pa ka kontwole epi chanje fason ou panse ak konesans ke gras li sifi pou ou e pouvwa li pafè nan feblès ou. Mèsi paske w pran tan pou anrichi fondasyon biblik ou. Nan Pwovèb 4 vèsè 7, chache gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou w vin gen konprann. Jiska pwochèn fwa, mwen se Pastè Max Désir.